Mesye! Yè swa pandan m ap sot anba a menn, lakay mennaj an m. Lè m rive nan kafou a, fap! Ou pa sa konnen ki sot leve on bò menn. Ou pa vante? Vante, ou konnen ti bagay sa yo ka antre sou mwen. Ou menm ou fin di, ou fin twit. Oh, mesye! Yo pa kite wi nèg, ou landjèz twòp wi nèg, yo pa vante. Bon m konnen wi. Parèt m parèt anfas a misye, wap yo! Ni li zonbi a yo pran rak. Mwen a boule m ou fè m sezi. Bon m di w on bagay. Mesye. Men doktè Fanny. Lè moun ap manje a, lè sa li pa vle vini. Depi nan 13 jou, depi semèn pase nou pa janm manje anyen, li pa janm parèt. Mesye sa k ap fèt? Mesye ban nou baz mesye. Mesye sa k ap fèt? Baz, baz ou ban nou blòk. Ou vin dèyè manje? Pandan n ap manje a, lè sa w parèt. An mesye m konprann nou mesye. E konsa nèg gen zanmi mesye? Èske se konsa nèg gen zanmi mesye? Men zanmi sa. Bon dat nou pa wè w konn al. Wi m dakò, dat nou pa konn nèg ki janm mande pou mwen menm. Men ou se sèl zanman nèg la ou konnen nèg gen manje se sèl sa ou zanman nèg tou wi. Non mesye nou pa moun mesye, nou pa moun menm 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 mesye. Ou menm ki pa moun paske Wè mesye se kounya m remake se lè nèg vivan nèg gen zanmi. Se lè nèg vivan nèg gen zanmi. Atche mesye. Paske m gen 2 semèn depi m mouri. Mesye, ban m ti kal non. Ah mesye, oh! Mesye, vin, vin pran bonbon mesye! On sèl m te vle! Oh oh! Gad, gad koze mesye! Gade nèg yo! Gade nèg yo! Mesye! Ah mesye, nou lach mesye! Oh oh! Men kote ti sa nou gentan pè la mesye ah! Ah. Lè zonbi wa konprann.